N ap salye chak zanmi k ap gade videyo a, kote w ye a, nou salye w. Nou se Sna Duracin, PDG SMS Production, 5G. Jan w ap gade la, se pa tout tan n ka dèyè kamera, ou konprann. La se nan jaden nou ye la, n ap ede pè a plante bannann. Konprann, sa e jaden nou. Sa e jaden papa m, mèt di jaden pa m tou. Sa vle di ke n ap plante bannann, konprann. Sa vle di ke pa tout tan ou kapab dèyè do kamera fè live, fè chèlbè, non. Paske richès la se la li. Se la lajan an sòti. Konprann? Ou menm ki bezwen lajan, se travay pou travay. Depi ou parese, ou p ap janm gen kòb nan pòch ou. Ou p ap janm gen kòb nan pòch ou depi ou parese. Se travay pou travay. Ou bezwen Bondye beni w finansyèman, se travay pou travay. Menm si ou t ap priye Bondye, ou t ap di Senyè ban m lajan, pa gen lòt bagay Bondye ap oryante w ke nan travay. Paske l konnen se sèlman lè w ap travay w ap gen lajan nan pòch ou. Lè w p ap travay ou pa ka gen lajan nan pòch ou. Ok? Dèfwa nou dèyè konpitè a, dèfwa nou nan biznis telefòn nan, konprann? Dèfwa tou se la nou ye. N ap plante bannann. W ap gade, n ap plante bannann nou ye la, antanke nèg Akayè. Se PDG Sna Duracin, konprann? Nou salye chak zanmi, chak moun k ap abòne, chak moun k ap pataje. Nou salye w. Chak moun ki fanatik SMS Production 5G. N ap tou pwofite envite w nan 3 jou de jèn k ap fèt sou plas piblik Akayè a, apati de lendi 13, 14, 15 me a. Nou gen yon tèm ki di Senyè, sonje Ayiti. E n ap pwofite okazyon sa tou pou n envite w tou nan 50 jou de priyè ki gen pou fèt nan legliz Communauté de Dieu de Compte, dirije pa pastè Alexandre Holkin. E san konte le 14 la tou, nou gen yon live tou n ap fè yon aksyon de gras k ap fèt nan legliz kote pastè Sadrack Chéry ap dirije. Gad nou SMS Production nou full avèk aktivite. Men pandan nou full avèk aktivite a tou nou pap neglije sa yo rele latè. Paske nan latè se la richès la ye. Paske se li Bondye te ban nou. Bondye te di konsa pou nou kiltive latè. Pou nou kapab gen lajan nan pòch nou. Mezanmi, ti mesye, bay tèt nou yon lòt oryantasyon. Bay tèt nou yon lòt oryantasyon. Kèlkeswa jan n ye, ti mesye, se travay pou nou travay pou gen lajan nan pòch ou. Konprann? Lè w ap fè lajan nan move kondisyon, sa p ap itil ou anyen. Pi devan w ap regrèt. Pran konsèy sa, se yon konsèy li ye pou lavi. L ap ede w e l ap fè w grandi. Mèsi. Ke Bondye beni nou. Gade la tou se bèf, bèf nou tou nan jaden an. Konprann? Sa w gade sa ti mesye. Fòk nou travay mesye, bay tèt nou yon lòt oryantasyon mesye. Paske se nan travay. Si nou bezwen Ayiti pwogrese, se travay pou nou travay. Ou menm ki legliz, ou bezwen Bondye beni w finansyèman. Se pa nan jèn chak jou. Se pa nan sèvis chak jou a k ap fè w gen lajan nan pòch ou, men se lè w travay. Konprann? Si w bezwen Bondye beni w finansyèman, se nan travay li ye. Mezanmi, pastè yo, silvouplè, bay moun yo chans pou yo travay. Ba yo chans, fè yo konnen se nan travay y ap jwenn lajan. Konprann? Pou yo peye dim, pou yo bay dim nan legliz la, pou yo bay ofrand. Se lajan pou nan pòch yo. Si yo pa gen lajan nan pòch yo, yo pa ka bay li. Konprann? Fò fè moun nan konnen pou Bondye beni l finansyèman, depi l parese, li p ap ka beni. Konprann? Se travay pou l travay, pou l gen lajan nan pòch li. Konprann? Lè w ap gade, ok, lè w ap gade jaden bannann sa. Se vre, van gen dwa pase, men e pa yon sèl jaden li ye. Konprann? Se pa yon sèl jaden li ye. Ay plan n ap pran nan jaden sa pou n ale nan yon lòt jaden avèk li. Konprann? Men si w pa travay, kòman w ap fè gen lajan nan pòch ou? Konprann? Depi w priye Bondye, w di Bondye ban m lajan. Premye bagay Bondye ap fè w konnen, se travay pou w travay. Se pòt travay la pou ouvè pou ou. Paske l konnen se sèl mwayen pou w gen lajan nan pòch ou. Se sèl mwayen pou w gen milyon an. Se travay pou w travay. Dakò ti mesye m yo. Bay tèt nou yon lòt oryantasyon yo. Pastè yo. Òm de Dye yo. Bay pèp la yon lòt oryantasyon. Fè yo konnen pou yo gen kòb nan pòch yo. Depi yo p ap travay, yo p ap ka gen lajan. Dakò? M panse ke nou pa gen pyès pwoblèm avè w, men nou vle ede kominote kretyèn nan pou l konprann sa.